Yon gwo salitasyon pou chak grenn moun k ap gad videyo sa. Non an se Charles e ou sou chanèl Oser tout dire, kote chak vwa se limyè, kote pawòl verite pale pou limine chemen lòt yo. Jodi a ankò, n ap kontinye avèk menm sijè nou an, kote nou te deja wè ansanm ke Jezi pa t vin met fen nan lalwa, men li te vini pou sa ki te ekri davans sou li yo te ka reyalize. E nou te wè ke lanmò li alakwa pa t fè tou ke lalwa aboli pou sa. Men jodi a, nou pral wè ansanm èske Jezi te konn obsève lalwa, pratike lalwa, èske li te konn anseye moun lalwa, èske l te konn anseye moun pou yo mete lalwa an pratik tou. Donk, pliske nou konnen sa, ke se Labib ki temwen e jij tèt li, alò nou pral fè Labib pale pou eklèsi nou davantaj sou sijè sa. Donk, nan menm liv Matye a, ki ekri nan ane 50, nan chapit 5, vèsè 19 la, Jezi revele nou yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou ka kontinye mete oklè verite sou sijè sa. Li di, Celui qui supprimera l'un de ces plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire de même sera appelé le plus petit dans le royaume des cieux. Il dit, mais celui qui les observera et qui enseignera à les observer, celui-là sera appelé grand dans le royaume des cieux. En d'autres termes, li di, moun ki dezobeyi, ki retire, ki siprime, e ki anseye moun fè menm bagay la tou, yo va plase li nan yon ran enferyè nan wayòm syèl la. E konsa tou, l di, moun ki obeyi e anseye moun pou yo mete an pratik kòmandman Seyè a, yo va plase l nan yon ran ki elve nan wayòm syèl la. Poukisa? Paske se kòmandman yo ki montre nou sa Dye vle ak sa li pa vle ou fè. Donk, sa k ap fè l plezi ak sa ki p ap fè l plezi. Donk, daprè tèks nou sot li la a, nou fini pa konprann non sèlman Bondye vle pou nou obeyi, obsève, pratike lalwa, men tou li vle nou anseye lòt moun pou yo obsève le Tanakh tou. Sa vle di Lansyen Testaman, de Jenèz a Malachi. Sa nou rele lalwa a. Donk, ann gade kounye a, otravè ekri yo, si Jezi te konn obeyi e anseye moun pou obeyi lalwa tou, piske se li ki di nou obeyi e anseye lòt moun pou yo obeyi lalwa a tou. Donk, pou kòmanse, lè yon moun te dezobeyi lalwa Moyiz la, yo te dwe touye li sou depozisyon oubyen plent de oubyen twa temwen. Nou ka li sa nan liv Ebre a, ki ekri nan anviwon lane 68 apre Jezi Kris te fin kite latè, nan chapit 10 lan, vèsè 28 lan. Ban m li l pou nou. Li di nan liv Ebre a, otè ki ekri liv Ebre a, li di, Celui qui a violé la loi de Moïse meurt sans miséricorde sur la déposition de deux ou de trois témoins. Ban m reli l ankò, Ebre 10, vèsè 28, li di, Celui qui a violé la loi de Moïse meurt sans miséricorde sur la déposition de deux ou de trois témoins. Donk la, w ap gade, tèks la klè, depi yon moun te vyole lalwa Moyiz lan, donk depi te gen de moun ki sèvi kòm temwen, yo t ap tiye moun sa a. E ou pral jwenn otè Ebre a, li pran lwa sa a nan liv Detewonòm 17, vèsè, Detewonòm lan, nan chapit 17, vèsè 6 e 7, nan Detewonòm 19 osi, vèsè 15 e 21. Donk, lojikman palan, si Jezi te konn ap dezobeyi lalwa Moyiz lan, se plis ke sèten ke Farizyen yo, Sadiseyen yo, prèt yo, direktè lalwa yo, t ap gentan fè touye Jezi sou lechanm. Depi nan premye ane ministè l, Jezi, pou jan yo te rayi li amò. Paske Labib relate ba nou kote plizyè fwa yo fè tantativ pou eseye pyeje li yon fason pou yo te ka touye li. Men yo pa t jwenn erè lakay Jezi, paske li te mache dwat selon Ekriti yo. Pa egzanp, lè n ap li nan Lik 11, 11, vèsè 37 jiska 54, men mwen menm ban m li de vèsè sa pou nou, vèsè 53 a a vèsè 54 la nan Lik 11 lan. Li di vèsè 53 a, Quand il fut sorti de là, les scribes et les pharisiens commencèrent à le presser violemment et à le faire parler sur beaucoup de choses. Vèsè 54 la di, lui tendant des pièges pour surprendre quelque parole sortie de sa bouche. Donk la yo di, lè Jezi fin preche, li t ap preche, epi imedyatman li fin sòti la, epi nèg yo kòmanse ap atake Jezikri. Y ap poze l de kesyon pou yo te ka pran pawòl nan bouch li, pou yo te ka pyeje l. Yo t ap poze l de kesyon ki sou lalwa, ou ka konprann, pou si li bay yon manti oubyen l kreye yon pawòl, yo t ap pyeje l pou yo te ka tiye l. Ann pran yon egzanp, pa egzanp, lè w ap li nan Matye, Matye chapit 19, Matye 19 vèsè 3, li di, Les pharisiens l'abordèrent et dirent pour l'éprouver, Est-il permis à un homme de répudier sa femme pour un motif quelconque? Donk la nou wè, pou yo ka epwouve l, pou yo ka pase l nan tès, pou yo wè si yo ka pyeje l, yo poze l jan de kesyon sa a. Èske li pèmèt pou wè li, wè valè pyèj ke yo t ap tann pou Jezi? Ann pran yon egzanp ankò, nan Jan 8 lan, vèsè 1 jiska 6. Men m ap li vèsè 4 la, vèsè 3 a, dakò? Alors les scribes et les pharisiens amenaient une femme surprise en adultère, verset 4, et la plaçant au milieu du peuple. Ils dirent à Jésus, Maître, cette femme a été surprise en flagrant délit d'adultère. Verset 5. Moïse, dans la loi, nous a ordonné de lapider de telles femmes. Toi donc, que dis-tu? Verset 6. Ils disaient cela pour l'éprouver, afin de pouvoir l'accuser. Mais Jésus s'étant abaissé, écrivait avec le doigt sur la terre. Donk la, tout kesyon yo te vin poze Jezi, wè, se pou yo te ka epwouve l, pou yo te ka teste l, pou yo te ka pyeje Jezi pou yo tiye l. Men, yo pa t janm jwenn fay, li te toujou reponn yo kòrèk, yo pa t janm jwenn jou lakay li. Menm jan w ka li nan Mak 3, vèsè 6 la. Se sa k fè, si n ap gade byen nan Labib, n ap remake yo pa t janm touye Jezi paske li t ap dezobeyi lalwa oubyen anseye moun pou yo dezobeyi lalwa Moyiz la. Non, se pa sa k fè yo te touye Jezi. E menm lè yo te fin arete Jezi, yo pa t ka jwenn anyen ki valab pou repwoche li, ni nan pawòl li, ni nan aksyon li, sa vle di nan ansèyman li yo ak jan li konn viv, yon fason pou yo te ka kondane li amò. Yo t ap chache yon fason, yo t ap chache pyeje l. Malgre l nan jijman an, yo pa t jwenn anyen pou repwoche l. Poukisa? Paske Jezi non sèlman pa t janm konn dezobeyi lalwa, e l pa t konn anseye moun tou pou yo dezobeyi lalwa. Ban m moutre nou sa m ap di nou an. Nan Matye 26, vèsè 59 a 61, n ap jwenn vèsyon an tou nan Mak, nan Mak 14, vèsè 55 a 59, nan Lik 23, vèsè 1 a 5, nan Jan 18, vèsè 19 a 24. Mwen menm m ap li Matye 26, vèsè 59 a 61. Tande l di, lè Jezi nan tribinal, y ap jije l, apre pou y al kloure l sou kwa a, tande vèsyon an. Li di, Les principaux sacrificateurs et tout le Sanhédrin cherchaient quelque faux témoignage contre Jésus, suffisant pour le faire mourir. Donk, depi la nan vèsè 59 la, w tande, Farizyen yo a kèk Sanedren ap chèche kèk fo temwanyaj kont Jezi ki sifizan pou yo te ka fè l mouri, pou yo te ka tiye l. Dakò? Mais ils n'en trouvaient point. Quoique plusieurs faux témoins se soient présentés, enfin il en vint deux qui dirent, Celui-ci a dit, Je puis détruire le temple de Dieu et le rebâtir en trois jours. Donk la ou remake, malgre yo t ap chache temwen ki pou akize Jezikri, Bib la di ke yo pa t jwenn. Yo pa t jwenn anyen te ka kenbe sou li. Yo pa t jwenn prèv. E si n ap raple nou, Ebre 10, vèsè 28 lan te di ke depi yon moun te dezobeyi lalwa Moyiz lan, depi te gen de temwen, yo te dwe tiye moun sa a. Moun sa t ap mouri. Donk, yo pa t janm jwenn okenn prèv ki pwouve ke Jezikri te konn dezobeyi lalwa Moyiz lan, ni pa obsève lalwa Moyiz la. Sinon, yo t ap ka tiye l fasilman. Yo pa t janm tiye Jezi, jan n sot wè nan tèks la, poutèt li t ap dezobeyi lalwa. Non. Men okontrè, si n ap li pi devan toujou, w ap wè yo pral tiye l paske l di l se Pitit Bondye. Dakò? E Jezi menm, diven Sovè nou an, lè li te sou latè, se te a Tanak la li te konn sèvi. Se Tanak la, sa vle di Lansyen Testaman, li te konn itilize pou anseye pèp jwif lan. Se ekriti yo li te konn pran pou li fè fòmasyon. Lè n ap gade, pa egzanp, nan liv Jan an, nan chapit 7, vèsè 14 e 15 lan, pawòl la di, pèp la te sezi wè li konn ekriti yo pandan ke li t ap anseye, paske yo konnen trè byen ke li pa t etidye nan pyès lekòl lalwa ki te ka egziste nan epòk la, li pa t disip okenn mèt, okenn pwofesè lalwa pa t anseye li, pou jan li ansenye byen ke tout mèt ki te ka egziste nan epòk li a. E sa te etone moun ki t ap tande li yo anpil. Se sa k fè yo t ap mande tèt yo kòman Jezi fè konn ekriti yo byen konsa. Ann li, ann li, ann li vèsè a pou nou wè sa m ap di an, kote li ekri. Nan Jan 7, vèsè 14, 15 lan, ban m li l pou nou, Jan 7, vèsè 14. Vers le milieu de la fête, Jésus monta au temple et il enseignait. Jezi t ap anseye, se sa yo di nou. Vèsè 15 lan di, Les Juifs s'étonnaient, disant, Comment connaît-il les Écritures, lui qui n'a point étudié? Nou wè, yo di Jezi t ap ansenye, e Jwif yo etone, yo di, bon, bon, men kòman l fè konn ekriti lan, li menm ki pa t janm etidye nan okenn lekòl? Dakò? Se de nos jours nou t ap di li menm ki pa t pase nan okenn teyoloji, men kòman l fè konn ekriti lan konsa? Donk, sa pou n bezwen konnen. A note ke liv de fwa Jwif yo, se te le Tanakh, Lansyen Testaman, sa n rele lalwa a, Jenèz a Malachi. E nan epòk Kris la te sou latè, potko gen sa nou rele Nouvo Testaman an. Dakò? Potko gen sa nou rele Nouvo Testaman an. Donk, se plis ke klè ke Jezi t ap anseye nan Ansyen Testaman an, Tanakh la, Lalwa. E se chak jou Jezi te toujou ap anseye devan tout relijye sa yo ki te rayi li nan dènye dimansyon, rayisman ki te ka egziste a. Yo t ap gentan touye l, wi, si l t ap dezobeyi lalwa. Ann gade yon vèsè pou n wè. Nan Lik 19, vèsè 45 jiska 48. Ban m li pou nou. Jésus entra dans le temple et il se mit à chasser ceux qui vendaient, leur disant, Il est écrit, Ma maison sera une maison de prière, mais vous, vous en avez fait une caverne de voleurs. Vèsè 47, Il enseignait tous les jours dans le temple. Tande non, Jezi t ap anseye tous les jours dans le temple, et les principaux sacrificateurs, les scribes et les principaux du peuple cherchaient à le faire périr. Vèsè 48, Mais ils ne savaient comment s'y prendre, car tout le peuple l'écoutait avec l'admiration. Donk, nou wè, yo t ap chache pou yo te detwi Jezikri. Yo t ap chache pou yo te touye l, men yo pa t janm jwenn okenn fay nan li. Poukisa? Paske l te mache dwat, li te viv selon lalwa, li t ap obeyi a lalwa e l te konn anseye moun yo obeyi a lalwa. Sinon, yo t ap detwi l, yo t ap touye l, yo t ap elimine l deja avan lè. Donk, si Jezi te konn anseye yo bagay ki kontrè ak lalwa, yo t ap tou touye li kote l te ye a. Se sa k fè, sa plis ke klè pou nou, Jezikri pa t konn dezobeyi lalwa, daprè tèks nou sot li yo la, e li te konn anseye moun okontrè pou yo obsève lalwa. Donk, n ap kanpe la ankò pou jodi a, e se toujou yon plezi pou nou te pataje ansanm avèk ou, e n ap mande w, si w potko fè sa, abòne, like e kite yon kòmantè e answit pataje avèk yon bon zanmi, konsa tou li va aprann kichòy. Bondye beni w, Bondye kouvri w.